Khaby Lame, tout sa w dwe konnen sou li, kiyès li ye, kote l soti, e kòman l te arive vin gen popilarite sa e pou kounya konbyen kòb l ap fè sou TikTok. Ebyen, m ap konseye n gade videyo a jis nan fen pou n kapab dekouvri tout bagay sou Khabane Lame. Salut, kòman nou ye? Jan m te di l avan, nan videyo jodi a nou pral dekouvri kiyès ki Khaby Lame a, yon ansyen sèvè pou kounya k ap fè anpil kòb sou TikTok. Khabane Lame se yon moun ki te konn ap netwaye vit epi pou kounya, yo rekonèt li kòm dezyèm moun ki pi popilè sou rezo sosyal TikTok la, aprè Charly D'Amelio. Khabane Lame, ke anpil moun konnen sou non Khaby Lame, fèt nan peyi Senegal, jou ki te 9 mas 2000. E apre kèk tan, fanmi li te arive demenaje nan yon vil ki rele Chivasco, ki sitiye nan metwopòl Turen, nan peyi Itali. E lè sa, Khaby Lame te gen sèlman 1 an. Khaby Lame genyen 3 frè ak sè. Khaby Lame t ap travay kòm operatè de machin CNC nan yon izin. E apre, yo te arive lisansye li nan travay la nan mwad mas 2020. E apre sa, pandemi kovid 19 la t ap fè anpil ravaj nan mond lan, e gouvèneman italyen an te lanse yon peryòd konfinman, e Khaby Lame pa t menm kapab sòti pou l chèche yon lòt travay, e li te oblije rete lakay li. E, apre ke Khaby Lame te pran desizyon sa, se la ke tout bagay te pral chanje pou li. Paske, Khaby Lame di ke l te bezwen yon bagay pou l distrè l, e li te itilize aplikasyon TikTok la, paske l pa t vrèman gen anyen pou l fè, e se la ke Khaby Lame te pral kòmanse pibliye kèk videyo sou rezo sosyal TikTok la, e gen youn nan videyo li yo ki te arive pèse, e se la ke tout bagay te pral chanje pou Khabane Lame. E nan premye videyo li yo, nou kapab wè ke li pa t vrèman fokis sou sa l ap fè yo, paske nou kapab wè ke li te konn ap danse epi gade je videyo, e de jou an jou, li te arive vin vrèman popilè sou TikTok, pou fason l te konn ap reponn videyo odyo li yo san ke li pa t janm di anyen. E sa pa t ko anyen paske an avril 2021, Khaby Lame te arive depase yon tiktokè ke anpil moun te plis swiv nan peyi Itali, ki rele Gianluca Vacchi. E an jiyè 2021, li te arive depase Addison Rae pou l te kapab vin dezyèm tiktokè ke plis moun swiv nan mond lan. Si n ap fè yon ti kout pye sou analitik kont TikTok Khaby Lame a, Lame gen plis ke 118,6 milyon moun k ap swiv li sou TikTok e li gen yon total de 1,1 milya de j'aime, e li di ke sa k fè l chwazi reponn tout videyo yo konsa, se paske l vle gen yon senplisite nan sa l ap fè a. E pou kounya, ban m ba nou yon ti enfo sou vi prive Khaby Lame. Khaby Lame se yon mizilman, li te anonse fiyansay li avèk Zaira Nixi an oktòb 2020. E depi 2021, Khaby Lame ap viv a Milan. Ebyen, èske w te konnen ke Khaby Lame pako janm kapab natiralize pou l kapab vin yon Italyen? Gen anpil moun ki kapab pran sa mal paske sa k pi etonan, byen ke Khaby Lame ap viv an Itali depi lè l te tou piti, li pako janm kapab natiralize pou l kapab gen paspò avèk nasyonalite italyen an. E prensipalman, yon moun kapab gen nasyonalite italyen pa dwa di san oubyen pa maryaj, pa adopsyon oubyen a 18 an. E gras avèk plizyè lòt kondisyon ke gouvèneman italyen an mete an plas pou tout resòtisan etranje ki fè yon timoun sou sòl yo a, pou m pi byen presize, dwa di sòl. E jiskounya, se toujou yon paspò senegalè ke Khaby Lame genyen nan men l. E Khaby Lame te arive di ke sensèman, li pa vrèman bezwen yon mòso papye ki pou di ke l se yon Italyen. E mwen konnen ke se sa tout moun t ap tann nan, se konn konbyen kòb Khaby Lame ap fè sou TikTok. Pa bliye like videyo a, e si w fèk dekouvri chanèl la, pa ezite abòne epi peze ti klòch notifikasyon an, apre mete l sou tout oubyen all pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. Pou m pi byen presize, daprè yon magazin ki rele Forbes, si Khaby Lame ap poste yon videyo ki kapab fè 3 milyon entèraksyon nan yon semèn, li kapab antre yon sòm ki evalye de 70 mil ewo a 180 mil ewo. Ebyen, se tout sa n te gen pou n dekouvri nan videyo jodi a. Pa bliye kite yon like sou li epi abòne ak chanèl la pou kapab fè pati de fanmiy lan.